Ou fin pèdi m. Ou voye moun dò w ale, w ap mache avèk zèl vèt ou nan tout lari an. Kounye a w gen kè w fè kadejak sou mwen ankò, w panse m ap kite w konsa? M fenk kare nan moun dò w. Ebyen, ann di mouri, cheri. E pa vwayaje m vwayaje. Talè pou di m poko konprann, kòman? Sa m ap fè la? Oh oh! Ki bagay sa? Ou genlè pa tèm ou menm. Yes, se sa w bezwen menm. Ebyen demwazèl sa e zanmi mennaj ou li ye? Wont sou pa viv. Mwen al nan ministè fanm pou w ap tounen nan vi. M te just renmen ansanm avè w pou te ranpli yon misyon pou mwen, men fason ke ou ban m afeksyon, fason ke ou ye ansanm avè m vin fè m tonbe damou de jou an jou pa. Renmen m te renmen w deja. E m te prè pou m te fè tout sa ke m te mande. Paske mwen panse ke so, ou se sèl fanm ki fè kè m bat. Apre sa pa bliye, m pa ka tann kilè pou nou marye e pou nou fè yon ti bebe. Pa enkyete w beb pou byen di. Mwen jire pou mwen mwen erez paske toutotan m poko mouri m se sèl nèg kap la pou fè kèw bat fò. Si w pa vle, mwen al nan ministè fanm, w ap tounen nan. Kòman w ye? M anfòm wi, apa w ap bwè? Sa k pase konsa menm? Ou t ap pale avè m, ou di fò tout bagay aranje, m panse tout bagay gentan nan lòd yo deja wi. Still toujou ap pran presyon, jan ke m te di w la. Ok, ban m di w yon bagay. Konn sa w ap fè pou mwen? Ou pral mete tout pwoblèm ou yo de kote, so eseye panse avèk lòt bagay, eseye, ok, ou mèt panse avè m. Ah wi, ou mèt panse avè m pou w ka eseye retire kèk pwoblèm nan tèt ou. Konprann? M pa konprann, ou di m panse avè w, ok. Ok, donk mwen vle toujou la pou ou nan nenpòt sikonstans pou m ka ede w. Paske jan de pwoblèm w ap travèse la, li pa bon pou ou. Men, ou konnen ke l p ap fasil. Kòman sa? Li p ap fasil pou m jis ap imajine ke w ap toujou la pou mwen, poutan ke m gen yon pwoblèm konsa k ap ravaje m. Antouka, pa gen bagay sa yo. Dayè mwen menm mwen ka jere ti pwoblèm sa yo w ap travèse. E ou k ap bay tèt ou pil pwoblèm pou bagay sa. Oh! Kijan w pral jere pwoblèm sa yo? Ou gason ye, ou ka mete gason sou gason w lan, epi pou ka jere ti pwoblèm sa yo, yon fanm pa ka ba w presyon. Kijan w panse w ka ede m jere sa? Donk, ok. Konn sa m pral fè? M ap fè w fè anpil tan san w pa use telefòn ou pou w pa jwenn presyon sa yo. Ok, mwen vle pou m toujou la pou ou. Dèfwa tou, m ap vin wè ou pou ka retire enpe strès pase jounen avèk ou, konprann? Paske m pa vle w rete nan jan de bagay sa yo toujou. Pou m byen di w, sa w mande m lan enpe difisil wi. Sa k fè sa? Pa use telefòn mwen. Yes, mwen p ap pa use telefòn ou paske m ap toujou la pou ou. Menm si ou ta toujou la pou mwen, m wè l ap parèt enpe enposib. Bon, m pwoblèm pou sa. Paske m toujou la pou mwen. M sonje sou but pou m rann ou erez e pou mwen souri sou bouch ou. Baby, ou ap fè moman twòp, m ap fou. Je t'en prie, m pa konn kòman m ap fè moman sa. M ta swete ke sa pa janm rive. Ki nimewo sa? Pa nimewo sa non. Alo? Alo, sa k gen la? A m ap kenbe, e kiyès silvouplè? Yeah, ou pa konn kiyès non men tout sa yo di w ou ta fè 2 mega pou yo, kòm se 2 sè yo ye, ou pa janm fè sa. Epi kounya si w ta renmen wè yo, ale nan otèl Luxor wap pran yon chanm ansanm. Kwè yo gentan fè fè rezèvasyon, ou gen nan menm chanm ansanm kounya. De kisa w pale la? Kiyès kiyès kap pale avè m la menm? Zanmi m, 2 pitit fi w yo ansanm yo renmen, se 2 fi yo ye, yap fè. It's ok. Si w vle ou ka al verifye. Ok? Pa egzanp, ou pa bezwen konn kiyès k ap pale avè w la. Si w vle ou al verifye, ok? Mèsi. Ki bagay misye vin eksplike m la? Bon m pa menm konn moun nan, moun nan rele w sou telefòn gade sa l di w. Kèt mesye. Sa m pral fè la, m pral gade si m ka rive anba a pou m wè èske gen yon pa de verite nan sa m pral di. Enposib, malgre m ap la pou ou, w ap toujou ka fè sa w vle, m ap la pou ou, m ap toujou sèvi w. Oh, poukisa? Pa bliye ke m apèn kwaze ansanm avèk ou. Jis m te rankontre w, men m pa kwè ke gentan gen anpil bagay antre nou. Yes, mwen konprann. So, se mwen ki deside bay tèt mwen. Just fè m konfyans. Ok? Antouka, kouman ou ka ban m yon repons? Baby, m pa ba w manti. Sonje pa ka renmen avèk mwen, ok? Paske lè m te kwaze avè w, ou te prè pou w te fè tout bagay pou mwen. E jiskaprezan. M prè pou m fè tout bagay pou ou. E m pwomèt ou sa. Ankò, erezman. Sèl pwomès ou ka fè m, baby, anyen pa dwe di separe nou. Ni rien ni personne. Sa sa fè byen? Sa toujou byen, pa vle ale. Pale bon sou tout ale avè m. Menm lè sa menm, ki moun ki gen la pou di menm ban mwen la? Ou wè la gen fanm pou mwen, apa de ou menm. Sa m konnen. Ale, arèt. Non, byen. DS, Cassie, sa m wè la? M ap reflechi sou sa w di a toujou, epi si tout fwa ke m ka fè sa pou ou, m ap fè l, men m pa kwè l ap posib non. Mwen ta swete ou panse sou sa, paske mwen menm mwen vle ede w. Konbyen zo ou ka fè yon moun konfyans kounye a la ankò? M fè twòp moun konfyans deja. Ok, ou imajine w nan yon bèl kay konsa pou kont ou, ou pa menm gen yon sèvant avèk ou, ou pa gen mennaj, ou pa gen madanm, ou just gen yon moun k ap ba w pwoblèm, ou pa ka chwazi met moun sa de kote pou pran yon lòt moun. Gade bèl ti pisin ou, ou imajine w, m ap vin la dèfwa pou nou pran ti ben ansanm tou sa, konprann, tout sa w bezwen, just di m, m ap ede w jere sa yo. Bon, antouka, m ap panse sou sa jodi a. Se m toujou pase jounen m jan w wè bò pisin nan, bwè ti alkòl mwen. Li pa bon pou ou konsa. Sa m bezwen ankò? M panse ke m ap reflechi sou sa. M ta swete w reflechi pli vit posib paske mwen menm mwen ret bò kote w. So, m swete w pase yon bòn fen jounen. Dakò, mèsi. M pa rete. Dakò. Sa m wè la? Ki tenten m wè la? Eksplike m, sa m wè la menm? Sa m wè la? Eksplike m. Sa w vin fè la? Kòman sa m vin fè la? Mwen bon eksplike m sa m wè la, m pa konprann. M pa konprann, franchman m pa konprann. Papa, kòman w fè konn Cassie? E ou menm sa w fè la? Kòman w konn Cassie? Lè papa pa di m w ap swiv mwen, m te jis la. Papa pa gentan di sa, Cassie se mennaj mwen. Oh, kisa? Men DS, Cassie se pitit mwen. Kisa? Cassie! Cassie! Cassie wi! Cassie wi! Cassie! Cassie! Papa, kòman se pitit ou a? Eksplike! Cassie! Cassie! Cassie wi! Papa, kòman se pitit ou a? E kote w prale? Sa k pase la menm? Bon sa? Woy woy woy, bon sa fè ti kanpe, sa w gen la menm? Chita, chita. Woy, vin, vin, vin chita la. Sa k pase la menm? Bòs mwen. Sa k genyen, sa k genyen? Esplike m, bòs mwen. Depi se yon moun k ap ba w pwoblèm, m ap jere sa pou ou. E bòs mwen ye. Sa k genyen, bòs la? Esplike m sa k pase a menm. Kasi se sè m. Kasi? E pa sa w di m ki mennaj ou a? Wi, Kasi se pwòp sè m, pitit papa m. Cheri, ou pa bezwen enkyete w, bagay sa pa gen ras kabrit ladan l non. Ah, bon sa vrèman pa gen sans wi. Men jan fè e kounya w konnen se pitit papa w. Kounya papa m di m sa, kounya m pa t janm panse papa m te gen yon pitit deyò. Misye mechan. Se moun pou ta elimine wi bò sa. Paske m pa jwe a misyon sa yo non. Depi m jwenn yo se elimine yo fay. Ebyen bon sa sa n ap fè? W ap antre lakay ou? Fò m ta mennen w ale. Ann ale cheri. M pa enkyete w boo. Ha? Depi moun pa konnen pa anyen. Depi moun pa konnen pa anyen konsa. Ann ale. Kasi! Kasi! Grand Dieu, nous te bénissons, nous célébrons tes louanges. Éternel, nous t'exaltons de concert avec les anges. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Seigneur, mwen apwoche devan w, Senyè, koube m byen ba, mwen mande w padon pou peche m yo. Senyè, m ap mande w padon, padon pou tout lè m te rive ofanse w, tout lè m te ofanse w, padon Senyè, padon. M ap di w mèsi pou tout sa ke ou fè nan lavi m, pou tout sa ke ou ban mwen, Senyè, paske w se yon Bondye ki gran, w se yon Bondye ki mèveye, w se yon Bondye ki kapab. Se sa k fè m vin kote w maten an, Senyè. Ou pa janm avèk yon kas? Sa w genyen? Oh. Tout rele m ap rele w pa janm reponn menm. Bon, m te rele w avan yè, telefòn nan te sone ou pa t reponn. Apre sa m pa jwenn ou menm. Sa k pase? Pa gen anyen k pase non. Ou just ap rele m, ou pa ka jwenn mwen epi. Men l pa t konn konsa. Ebyen, yon jou pou l konsa cheri. Konsa menm? Bon, antouka m byen kontan m jwenn ou la. M gon bagay pou m di w wi. Kisa w gen pou w di m ki si enpòtan cheri? Aprè tout manti ou fin ban m yo. Ki manti m ba ou? Mwen ba w manti? Kòman sa? Antouka, m te bezwen w. M byen jwenn ou la, m gon bagay pou m di w. Kòm ou deja la, m ap tande w. J'espère que c'est une chose très importante. M pa nan tout franse sa ansanm avè w non mwen menm. M wè e sou franse w kanpe. Ban m di w, m gen 2 mwa m pa wè w. Repete sa w di a. Paske m pa konn chwazi, m pa konn sa k bon. Se ou menm ki konnen lèzòm, se ou menm ki konn tout bagay, Senyè. Se sa fè m vin chwazi, vin kote w, vin di w, Senyè, oryante mwen. Paske m pa konnen, m pa konnen, Senyè. M leve LG nan men w. Sa l ap di a ka pa reyèl, m pa konnen. E sa fè m vin mande w, si se pou mwen li ye, Senyè, fè m konnen pou m pa tonbe nan pèlen, pou m pa tonbe nan pèlen mechan an, paske yo ka ranje l pou mwen, m pa konnen, men si se pou mwen li ye, fè m konnen. Fè m konnen nenpòt jan ke w kapab, ke w vle, Senyè, men m bezwen konnen èske se pou mwen ke li ye. Montre m pou m konnen si se moun pa m nan, tanpri, Senyè. Jezi! Senyè? Non, se pa Senyè a, se yon anvwaye de Dye. Papa tande priyè w, ou mèt pran l, se zo. Kòmsi tande w pa tande, sa yo fè w pa tande, m gen 2 mwa m pa wè règ mwen. E sa m di w. Kijan w pa wè règ ou a? Woody, pa fè sòt ou kontak lespri m tande. M di w yon bagay w ap di m konsa e pa vre. Sa k pase? Ey, rete. Ou seryez avèk sa w ap di a? Ou panse tout lè ke w t ap pran m tankou ti maryonèt, ou t ap vire m tounen m, ban m yon ekip manti? Hein? Aprè tout sa ke w, tout manti ke w te fin ban mwen, kounye a w vin di m ou ansent. Ebyen, bòn chans. Ou pral manman. Talè, gon bagay ou di la m pa konprann. M ba w manti? Ki manti m ba ou? Ou gen kè w ap mande m ki manti ou ban mwen? Bon sa, sa w ap di m konsa a? M pa konprann. Ki manti m ba ou? Ou p ap konprann. Te kwè w te di m ou vyèj. Merci seigneur merci seigneur merci seigneur merci seigneur. E pa mete men nan bouch ou a non. Di m, te kwè w te di m ou vyèj? M panse tout bagay gen esplikasyon, pa vre? Ki eksplikasyon ou pral gen pou w ban m la ankò? Men ou di fò tande m. Ouff. Bagay sa se yon long istwa. M vrèman dezole paske m te ba w manti avan. M konsyant ke m ba w manti, m konnen m pa t dwe fè sa. Men cheri, je suis vraiment, vraiment désolée. Men kounye a fòk w konprann ke m ansent pou ou. Je te jure, m konnen ke m te dwe di w sa. Men, se pa fòt mwen. M dezole cheri. Mentnan, te vrèman dezole. Poutan, ou ban m yon ekip manti, menm yon ti bo pou n fè, se anba fòse. Lè m rive, m just rantre floup, m soti flap.